Bonswa! Kijan nou ye? Non pa m se Zagribay Kalibrezo. Nou pral di, kòman Zagribay la? Wi, se mwen menm. Mwen vini pou m envite nou nan yon pwogram, yon bèl bagay. Alò, lè m di pwogram, nou konn sa m vle di. Paske se Canoë Films ki ap prezante l. Sa vle di, se yon bèl pwojè. Secret de deux. Secret de deux, se yon bèl feyton ki pale de nou. Se yon dram li ye, w ap renmen l, w ap apresye l. Non pa m ladan l, se Sébastien. E m ta renmen nou ede nou pou nou fè l ale lwen, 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 rive kote ke mwen menm mwen pa ka rive. Se ou menm k ap fè l pou mwen. Lè ou pataje Canoë Films bò isit lan, epi lè w ede m pataje Zagribay Kalibrezo sou bò isit lan nan Facebook avèk YouTube. Se yon bèl bagay lè youn ede lòt. Se yon bèl bagay lè youn sipòte lòt. M kwè nan sipò w. M kwè nan kritik ou, kèlkeswa kritik li ye a. Ou kapab kritike m pozitivman, negativman, men kritik ou yo ap ede m avanse, swa pou m korije oubyen pou mwen kontinye fè bèl bagay. San ou menm, m panse feyton an p ap anyen. Sa vle di sipò w enpòtan. Se sa wi. M panse ou renmen sa e w ap tann sa. Ou gentan di n w ap tann nou, pa vre? Ebyen, n ap vini.